Bonjou e bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Ok, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, pou moutre nou kòman pou nou li voice yon moun voye ban nou san moun nan pa wè, san l pa konnen si w li voice la. Anben ok, se ti videyo sa m te pote pou nou maten an. Ok, si w fenk pase sou chanèl la, pa bliye abòne, like, pataje, kòmante, kite yon ti mesaj ankourajman pou nou. Ok, m pral moutre w kòman pou li voice yon moun voye ba ou sou WhatsApp san l pa wè si w li voice la. Ok, m pral moutre w kòman pou li voice sou WhatsApp. Ok, nou prale sou WhatsApp. Ok, trè fasil. Ok, n ap peze kote ki gen ti siy mesaj la. E lè nou antre la, n ap peze, epi n ap peze kote ki make nouvo gwoup la. E kòmsi nou pral kreye yon gwoup. Ok, nou peze l. Ok, sa vle di gwoup la, li pa bezwen plis ke 2 moun lè w ap kreye gwoup la. Si w vle, ou ka met plis ladan. Mwen, se 2 moun m ap mete, m ap kreye gwoup la, m ap pran 2 moun sa yo. Ok, sa vle di, wè. Ok, sa vle di, m ap bay gwoup la yon non. Ok, sa se yon non m ba li. Ok, sa se yon bagay m ap montre nou kòman pou li voice la. Se bon gwoup m ap kreye. Ok, epi nou peze anrejistre. Ok, lè nou fini konsa, ok, sa vle di, ou wè, gwoup la gentan kreye la. Ok, sa vle di gwoup la kreye, men sa w ap fè. Ok, ou wè 2 moun sa yo ou te mete sou gwoup la, w ap retire 2 moun yo, se ou sèlman k ap ret sou gwoup la. Ok, n ap peze, n ap retire, nou wè kote ki make retire a. Ok, nou retire. Ok, moun sa gentan soti. Ok, n ap retire lòt moun nan. Ok, retire. Ok. La, nou wè tou 2 moun yo gentan soti. Kounye a, e sèl mwen menm ki sou gwoup la. Ok, sa vle di, wè moun sa voye yon voice ban mwen, mwen poko li l. Ok, m pral li l san moun nan pa konnen. Moun nan p ap wè si m li voice la. Ok, n ap peze moun ki voye voice ban nou an. Ok, nou p ap li non, epi n ap peze pataje. Ok, lè nou peze pataje, n ap pran WhatsApp. Ok, lè nou fin pran WhatsApp, ok, sa se gwoup nou te kreye a. Ok, n ap peze gwoup la. Ok, n ap peze pataje. Ok, sa vle di nou wè m pataje mesaj la sou gwoup la. Epi m ap tande mesaj la sou gwoup la. M prefere li ba nèg la pou fè abòne ansanm avè m, m pa konn sa w ap fè ansanm avè l. Mwen sa m te fè nèg ansanm avè l. M pa konn si w ap fè l. Ok, sa se voice yon moun te voye ban mwen. Ok, sa vle di wè m li voice la, li p ap wè si m li voice la. Ok, wè, men voice la, li pa konnen si m li l. Men ni wè, men ni, li ka panse m pa li voice la, epi poutan m gentan li voice la. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou maten an. Pa bliye like, abòne, pataje. Si w fenk pase sou chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la, aktive ti klòch ou pou pa pèdi rès videyo nou pral lage. Ok, se ti videyo sa m te fè jodi a pou nou. Mèsi.